Men 4 mwa, depi se moun ki fèt nan 4 mwa sa yo konnen l se bèl timoun. 4 mwa, depi se moun ki fèt nan mwa sa yo konnen yo se lèd timoun. Ti John, lage kamera! Premye mwa ki bay pi bèl timoun, nou gen fevriye. Wè fanm ki fèt nan mwa fevriye, yo bèl, yo anfòm e yo konn pale. Fanm ki fèt nan mwa fevriye yo tèlman bèl, yo ka konpare yo a zanj. Men sèl ti pwoblèm ki genyen, pye yo lejè tankou se chiko. Premye mwa ki bay lèd timoun nan nou gen janvye. Wè fanm ki fèt an mwa janvye a, yo lèd, yo pa anfòm e yo pa konn pale. Fanm ki fèt an mwa janvye a, yo tèlman lèd ou ka konpare yo ak baka. Men, sèl ti pwoblèm yo genyen, yo lèd e yo bouzen. Dezyèm mwa ki bay pi bèl timoun, nou gen mwa avril. Wè, fanm ki fèt mwa davril yo tèlman bèl, depi w gen youn nan men w, ou mèt di w vizite paradi sou tè. Wè, depi fanm lan fèt mwa davril, l ap bèl, l ap anfòm, l ap konn karese, l ap konn fè manje. Men, sèl ti pwoblèm fanm mwa davril yo gen, yo renmen al kay bòkò pou yo ka mare gason. Twazyèm mwa ki bay pi lèd timoun, nou gen mwa mas. Wè, fanm ki fèt nan mwa mas yo tèlman lèd, depi w gen youn nan men w, ou mèt di w vizite lanfè sou tè. Wè, depi fanm nan fèt nan mwa mas, l ap lèd, li p ap anfòm, li p ap konn karese e li pa konn fè manje. Men, sèl ti pwoblèm fanm mwa mas yo genyen, yo bouzen an soudin. Twazyèm mwa ki bay pi bèl timoun, nou gen mwad jen. Fanm ki fèt mwad jen yo, yo bèl, yo anfòm, yo gen gwo mouda, yo gen gwo o o. Epi souple, fanm mwad jen yo tèlman dous, depi w goute, w ap ofri bèf, w ap ofri kay, w ap ofri machin. Men sèl ti pwoblèm fanm mwad jen yo genyen, yo pa konn fè manje. Depi y ap fè w manje la, anlè l kri, mitan sale, anba boule. Twazyèm mwa ki bay pi lèd timoun, nou gen mwa me. Fanm ki fèt mwad me yo lèd, yo pa anfòm, yo gen ti bouda e yo gen gwo o o. Epi souple, fanm mwad me yo tèlman pa dous, depi w goute yo, tout sa w ofri yo, w ap anvi pran tout. Men, sèl ti pwoblèm yo genyen, yo renmen touye gason. E pou n fini, katriyèm mwa ki bay pi bèl timoun, nou gen mwad oktòb. Timoun ki fèt mwad oktòb yo bèl, yo anfòm e yo dous. Fanm ki fèt mwad oktòb yo tèlman dous, ou ka wè yo estène, se siwo myèl ou wè k ap soti. Men, ti pwoblèm ki genyen, depi w tande fanm lan di w li fèt mwad oktòb, konnen l se gwo malfektè, l vòlè gwo midi. Pou n fini, katriyèm mwa ki bay pi lèd timoun, nou gen mwa novanm. Timoun ki fèt mwa novanm yo, yo lèd, yo pa anfòm e yo pa dous. Fanm ki fèt nan mwa novanm yo, yo tèlman pa dous, ou ka wè yo estène, se poret k ap sòti. Men, depi w tande fanm nan di w li fèt mwa novanm, konnen l se manman bouzen. Epi li manje gason tankou chiklèt.